Gason ayisyen gon sans diktatè lakay yo, yo mèt pa ka jere yon pozisyon, yo pito rete ladan li fè zan. Tankou yo nan yon relasyon avèk yon fi, ou pa ka jere fanm nan, ou pa ka ba l bon sèvis, yo rete la fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an avèk fi an. Tandiske gen lòt blòdè ki bezwen renmen a moun nan, k ap tann ou kite moun nan pou yo ka fè yon kout renmen tou. Si w pa ka jere yon pozisyon, ba yon lòt fè yon kou. Gen anpil nèg ki mouri pou kont yo, ki mouri single, e akoz de kondisyon sa. Gen anpil fi ki mouri single akoz de kondisyon sa. Yo renmen moun nan, y ap tann kilè pou kite moun nan pou yo fè yon kout renmen avè l. Men gason ayisyen gen yon sans diktatè lakay yo, depi yo nan yon pozisyon yo pa vle kite l. Yo pito al fè maji pou yo ka rete ladan l la. Mwen menm depi w wè m kòmanse fè 3 zan, 4 an avèk yon nèg, m gentan wè w tankou fanmi, m wè w tankou ti kouzen m, frè m. Paske kounye a m gentan ap rele w fanmi, paske m gentan wè w fè twòp tan nan fanmi m. Ou fè twòp tan nan fanmi mwen, ba yon lòt fè yon kou. Gen lòt ki bezwen renmen tou. Moun ou avè l w ap fè 5, 6 an avè l la, kite l ba yon lòt fè yon kou. Ou fè twòp tan. Bann renmen pouvwa.